Fò m di w klè, lotrejou, pandan nou la, ou konnen an absans de lanmò ansyen chèf operasyon nou, e misye pa la ankò, e akote de 8 ou 9 è di swa, mesye yo te rantre machin yo la menm, rive tout anba pye mango kote nou konn kanpe kòm abri a. Ebyen, ya, 8 è di swa, mesye yo rive la, e se ya, yo rantre nan espas la menm, y ap franchi sou espas kanal la. Kiyès ki antre nan espas la? Sòlda dominiken yo avèk machin yo. Yo antre nan espas kanal la 8 è di swa? 8 è di swa. E lè nou flache yo, e se nou pa te lwen, nou flache yo, epi yo kanpe yo di se fren yo pèdi. E nou konnen kisa ki gen lè w di yon lame ki gen yon veyikil ap sikile, pou nèg la di w li pèdi fren. Fren li pèdi. Ok, li di w li pèdi fren, li rive. An, w ap kondwi yon machin, w ap rete nan yon espas ki pa fè w dwa, ou pa eseye fren an depi byen lwen, nou pa fè okenn kout volan pou drese machin nan, w ap ale dirèkteman epi w di w pèdi fren. E yo te gen gwo zam fann fwa nan men yo? Ou konprann? Nèg yo te gen gwo zam nan men yo, yo di yo pèdi fren. E nou konnen nèg yo gen grenad, yo gen tout bonm, tout bagay sa yo. Nou konnen se yon lame ki byen ekipere. Nan Karayib la trè byen, tout moun konn sa. E nou pale avèk yo, yo pale avèk nou. Nou aji selon sa yo di nou. Nou trankilman epi yo fè machin nan fè bak, yo retounen. Bon, se youn nan bagay pou m di nou klè. Sa vle di si pa t gen gad nan espas la la. Si se pa nou BSAP ki te la nan lè a, yo t ap kontinye pwogrese nan espas la. E lè sa, depi yo te remake pa gen BSAP la, te ka gen anpil bagay ki fèt nan espas la. Lè nou konnen isi a Wanament, machin ensekirite ap vale teren, chak jou ou tande yon moun ki mouri, asasine pa bal, epi ou di bò 8 è di swa, lè w gade ou wè plizyè militè dominiken ateri sou sòl espas kanal KPK avèk zam nan men, èske sa pa vle di si nou pa t la, èske nèg sa yo pa t ka rantre pou vin fè lòt misyon nan Wanament? Èske se kesyon n ap poze? Bon, e gen plizyè misyon, gen plizyè misyon nèg yo genyen, byen ke gen anpil nan Ayisyen ki pa konnen yo, men nou k ap viv nan espas la, gen anpil bagay nou konnen paske pa entèmedyè, paske yo gen sistèm entelijans, nou genyen tou, byen ke nou pa ka fin defini tout bagay, men nou gen anpil bagay nou prepare pou nou kapab konnen kòman y ap fonksyone. E nou di l nan laprès, li pa yon sekrè. Nou konnen yo gen sistèm entelijans, nou ta va pa konnen l tou. Nou konnen l, fòk yo konnen nou genyen l tou. Donk, e nou konnen plan nèg yo, kisa yo ye, plan nèg yo se pou pran Wanament pou rantre e pou lakay yo. Menm jan yo pran Dayabong, nou konnen a yon sèten moman Dayabong se te zòn ayisyen te konn ap fonksyone. Se pa nou. Donk, vin jwenn yo gen lame, yo gen tout, yo gen prezidan, yo pran Dayabong. Ebyen, plan mesye yo se pou pran Wanament menm jan tou. E lè w wè yo fè sa, men objektif prensipal la, menm lè y ap pran Wanament, men kanal la, yo p ap kite kanal la an vi menm. Lè w wè yo fè sa, depi yo te remake, depi yo te remake pa gen ajan BSAP la, ou t ap wè kèlke minit oubyen kèlke segonn pita, ou t ap wè tout materyèl yo soti dèyè rivyè a la, oubyen anba raje a. Nan 5 a 10 minit, kanal la te kraze. Paske lè chaje materyèl anba raje a la. Plen materyèl, bouldozè, pèl esklavajis, bako, gredè, tout. Yo plen la. Donk, a la segonn yo te rive la, yo wè pa t gen moun ki te kapab entèvni sou yo, fè yo repliye, e se si ke nan 3, 4, 5 minit, kanal la te kraze. Bon. Lè ou kanpe, ou ap defann kanal la, ou ap defann pèp ayisyen an konsa nan mikwo laprès, èske ou pa pè lè nou konnen Kodio Ostèn ki te kanpe fas lame sa a, avèk yon 9 milimèt nan men l, ebyen, li mouri jounen jodi a. Ou menm ou pa pè? Donk, nou pa pè, menm lè Kodio mouri, li ale avèk 9 milimèt la, nou genyen yon 9 milimèt tou, nou kapab toujou kanpe kontre yo. Bon, donk, menm lè nou pa gen de gwo zam fannfwa menm jan avèk yo, men tipikman, nou kapab reprezante peyi nou, dimwens kanpe bò kote peyi nou, kòmsadwa pou nou defann drapo ble wouj la. Donk, lè w wè nou la, se drapo ble wouj la n ap defann kòmsadwa. Mèsi. Se nou ki remèsye w frè m pou travay ke n ap fè. Make, gen anpil pale anpil donk k ap fèt e gen rimè ki kouri sou rezo a ki di kanal la pral bouche e yo fè konnen e mache ki te Dayabong lan ebyen yo retire l la ebyen pou yo vin mete l nan espas kanal lan menm. Kòman sa ye? Pale avèk popilasyon an, di yo ebyen kisa bagay la ye. Bon, nou salye tout moun, nou salye laprès pale, televize ekri, nou salye chak fanatik ki toujou pran ti chèz ba pou ap gade tout sa k ap pase Ayiti e poukwa pa zòn kanal la. Donk nou konnen espas kanal la se yon espas kote dyaspora depanse dè milyon e k ap kontinye toujou dè milyon e de dola nan espas la. E se si ke pa lotre kote, di si nou konnen nan bò dominiken, nou wè kòman dominiken ap travay darach o pye. E pa bò kote nou, se kanal sèlman. Donk, e tout sa k ap fèt yo la, se Dominiken k ap inove. E de jou an jou, nou wè y ap pwogrese. E nou menm, pa bò kote nou an, piske Dominiken ap pwogrese de jou an jou, e nou menm, pa bò kote nou an, kisa n ap fè? Donk, nou wè yon peyi tipikman ki lage de bra balanse, kote ke pitit peyi a pa alabri, espas kote pou pitit peyi a te kapab viv san kè sote, san relach, donk yo oblije pa viv byen, paske kè yo sote, ok, e sekirite, yo pa gen sekirite, wout, dlo, manje, bagay sa yo se liks, sa yo ye nan peyi a, tandiske nan yon peyi serye, wout, dlo, enèji pa dwe liks, manje pa dwe liks, men an Ayiti se liks. Gade kòman mesye yo pran le nesesè, yo konnen sa ki bon, sa k ap bon pou peyi yo, yo fè tout sa yo gen avèk lòt peyi, ebyen men kote y ap enstale yon mache, yon mache m te kapab di, menm jan yo fè l anlè Dabong, e se sa y ap retire l Dabong, se la y ap vin avèk li. Poukisa se nan espas kanal la menm? Se pa mansonj. An nou montre popilasyon an. Donk, se pa mansonj vire. Se pa mansonj, se yon reyalite, ok, devan pèp ayisyen la, devan kanal Diite, kote dyaspora ap depanse dè milyon e dè milyon de dola, ebyen jounen jodi, gade kòman espas la ye, e gade lòt kote, nou di lakay mesye dominiken yo. Donk, e dirèkteman, nou adrese Leta santral, gouvènman peyi nou an, menm jan mesye ap inove la, nou menm, nou ta dwe fè yon bagay byen espesifik nan espas kanal la. Paske si w wè yo fè l nan kanal la, si w wè yo fè anfas kanal la konsa, se paske yo wè zòn nan se yon zòn ki ekstrèmeman evolye pou yo e pou nou ki nan peyi nou, nou pa t ka fè yon bagay ki plis akseptab apre kanal e baz Bsap. Donk nou espere Leta peyi nou kapab pran sa an chaj, menm jan mesye ap inove la, nou menm nou sipoze inove lakay nou tou pou n bay lakay nou yon lòt anplè. Alò, e kòmandan, kòm chèf de pòs, èske w wè mache sa byen plase nan espas kannal la la? Bon, e pou nou menm, Ayiti, yo pou yo menm li byen plase, men nou menm an Ayiti jiska mentnan nou pa konnen mache a si se pa yon mache estratejik li ye. Ok, donk nou pa ka jije li èske li byen plase ou pa, men nou konnen tout sa etranje ap fè sitou sou fwontyè prè de Ayiti, se son de bagay estratejik. Paske nou pa pral kounye a la, nou pa pral demen, men n ap pral apre demen. Ok, donk tout sa k ap fèt nan ki pre kanal la jodi a, pa enkyete w si pa gen yon sekirite tay chak jou nan espas kanal la, dans les jours, dans les années à venir, se ke n ap wè konsekans la k ap vini. Gen rimè ki kouri ki di Dominiken fè tantativ plizyè fwa pou yo bouche kanal lan, èske sa reyalize fèt vre? Bon, e.